Bonjou, mwen salye tout fanatik Layite Egzema ki branche emisyon Opinyon Pam. Avan tou pa bliye al abòne avèk chanèl Layite Egzema, abòne, like, kòmante, pataje. Tout moun konnen l deja non pa mwen se Keda Michel. Sijè an, èske sa lojik pou yon mesye marye genyen yon lòt fi sou kote? Tout moun konnen l deja, sa fèt, sa fèt chak jou. E gen anpil mesye yo, lè yo marye ansanm a fi an, yo di fi a e ansanm avè l, ni nan bon tan, ni nan move tan. E lè yo rive nan kay ansanm avèk fi a, se pa sa. Se lè a y ap fè fi an jan de bagay ki pa bon, y ap soti bonè, y ap antre byen ta, e se pa nan travay l ale. E gen menm mesye an konn menm arive di madan marye l fanm deyò pi bon. Li pa lojik pou marye ansanm avèk fi an epi pou gen yon lòt fi sou kote. Gen mesye a k pa gen madanm ni respè. Nou menm medam yo tou, gen medam yo lè yo marye ansanm avèk mesye an, lè yo fin marye yo nan kay, yo pa vle lave, yo pa gen tan pou yo lave, yo pa gen tan pou yo fè manje bay mesye an. Yo konn menm arive fè mès kabann. Medam yo gen yon jan pou nou jere mesye marye nou, se nou menm ki pou fè nèg la pa fè jan de bagay. Si w ap maltrete nèg la nan yon sans konsa, nèg la li pral chèche yon lòt fi sou kote. Medam yo aprann bay mesye marye nou afeksyon pou yo pa gen lòt je sou fi deyò. Mesye yo tou menm si yo jwenn tout afeksyon nan men madan marye yo, yo toujou genyen yon tandans pou yo al chèche yon lòt fi sou kote. Mesye yo gen yon jan pou nou ye lè nou fin marye ansanm avèk medam yo pou nou pa fè yo jan de bagay sa yo. E medam yo, bon, sa m te ka di nou medam yo, lè nou marye ansanm a mesye yo, jere yo pou yo pa al fè jan de bagay sa yo. Se ti konsèy sa mwen m te pote pou nou, se opinyon pa m sou sijè a. Li pa lojik pou yon mesye marye genyen yon lòt fi sou kote. Mèsi, à la prochaine.